Ayiti se fim k ap fèt. Donk poukisa? Kenyen yo te vin pou lapè, y ap kouri pou lagè. Tan yo rize, m tande w wi. Kondisyon yo pa reyini. Ou pa konn konbyen Ayisyèn yo gwòs. Ou konnen Ayisyèn yo gen lanmou dyaspora. Yo te vin demankle gang, se gang ki demankle yo. Yo prale de ti gwoup an ti gwoup jiskaske Viv Ansanm fè yo bay talon yo. Ala kaka jera. Nou menm pèp ayisyen nou ta atann Kenya pral vin met lapè an Ayiti. Pandansetan ke lakay yo pa gen lapè e nan peyi moun yo ta vin met lapè, kale zonyon tann sòs.